Moun nan al plane kamyon an. Mande kote l plane kamyon an. Ki kote l plane l? Kote adrès plàn nan ye? Kay Izo. Di, oh! Gade m di monchè fout! Sa bèl. Sa vle di pou ta al plede pou moun sa? Ah, monchè! Nan ki afè Izo m te ye, papa? Mwen menm gon bagay ki fè m mal sou lestomak mwen, m ap ba nou l. M plen bagay nan lestomak mwen. Ban nou de twa grenn, mèt. M ap ba w youn la. Pa mouri avè l. Non. Lè prezidan Jovenel nonmen m kòm konseye, gon peyi m gade m p ap site non l pou le moman, voye yon moun kote m lakay mwen. E sa m pral di nou an, si nou vle, si nou vle verifye l, premye minis travo piblik Jovenel la, li okouran. M bliye non misye. Paske sa misye te di m nan, te fè m mal tèlman, m gen pwoblèm pou m sonje non l. La ou vle pale de minis Nader? Hein? Minis Nader? Joacelis Nader? Non, e pa Joacelis. Premye, premye, premye a. Ok, kisa l ye? Lè peyi a tande sa, peyi m gen kontak avè yo, yo voye yon moun kote m, avèk yon depliyan, avèk yon ti kontra. Kisa l ye? Mèt Jòj, n ap fè Ayiti kado 80 pon metalik. Kado, m di pa vann non. Livre a Pòtoprens. M tèlman kontan. Mwen menm m di m ta bezwen m t ap bezwen yon 10 pou m met Plato Santral. Enben, m kouri m al kot prezidan. M soti jou sa a san manje, m manke mouri grangou pou m te gentan rive swa ansanm avè l oubyen pandan l ap antre. Malerezman, li te gen randevou, li rive anvan m. M oblije chita tann li, m te gen moun avè m. Prezidan an soti anndan, l te 3 zè dlapremidi. Mèt Jòj ou la? M di wi prezidan, m bezwen w. Li di m antre, m antre. Li di prezidan, nou jwenn yon obèn la. Nou jwenn yon obèn, kisa l ye? Y ap fè nou kado. Kado wi, m di mesye. Livre a Pòtoprens, 80 pon metalik. M mande moun yo, èske yo te ka fè jwenn 2 ou 3 enjenyè pou ta ankadre teknisyen pa nou yo isi? Yo di y ap bon, oke, y ap voye 2. Lè m rive m bay prezidan depliyan an, m ba li ti kontra, yon viza pou met la, wi nou aksepte. Epi yo di m yo pral met tout an èv pou pon yo debake a Pòtoprens, livre an Ayiti. Yo pa mande yon goud! M pa konn si yo te konprann m t ap fè yon kòb nan bagay la. E si m t ap fè yon kòb ladan l, m t ap di gen yon kòb ladan l. Lè m bay prezidan bagay la, li pran li gade l, li di Mèt Jòj, bon sa se travay minis travo piblik la. Al jwenn minis travo piblik la avè l, l a siyen sa. Paske gen de bagay fò nou konnen. Lè m rive, mwen wè direktè jeneral la, un homme un peu âgé, ki di mwen, minis la okipe anndan avèk mwen. M di l, di li, rele l nan telefòn, di l se prezidan voye m kote l, epi m pa manje depi maten, m grangou, m bezwen ale. Li soti. Lè l soti, paske fò nou konnen moun sa yo. Mwen montre l bagay la. Ou konn sa misye reponn mwen? A mon grand étonnement, oh, Mèt Jòj, konsa, yon gwo avoka tankou w, ou konn bagay sa yo se pa konsa yo fèt. M pa t konn si pou m te vin yon sak lajan. Oubyen, si nan lajan yo te ban mwen an, fò m di men pa yo. M pa konnen! Nèg yo refize 80 pon, y ap fè peyi a kado. Peu de jours aprè, m tande nan sid, yon dlo bote yon majistra fanm a tout machin li. Ok? Bagay sa ap fè m mal jiskaprezan. Pou jan peyi sa bezwen tout kalite bagay. Mèsi bokou, Mèt Jòj. Bon, an nou, avan n ale, Mèt Jòj, genlè ou menm se sèl Ayisyen konsekan ki pa gen enkyetid de sanksyon Kanada, Etazini an? Ou pa gen enkyetid de sa? Ou genlè ou se yon nèg ki pwòp? Mwen m pa janm patisipe nan bagay sa. M pa ladann. Ou pa jwenn mwen nan bagay konsa. Nan kisa? Nan okenn bagay louch. Sa vle di yo pa ka sanksyone w, yo pa gen anyen pou kont ou. Pou sanksyone m pou kisa? Sa m fè papa? Sa m fè? Ou konn tande m fè yon bagay, bon nou menm ki la avè m. Sa vle di moun yo sanksyone yo, yo fè? Oh, enben monchè, pou mwen menm yo fè, si yo pa t fè, yo pa ta lonmen non. Mèsi. Mèsi anpil, Mèt Jòj. Anfòm. Ok. Nan pwojè Wilson nan, se ke machin sa yo t ap sèvi avèk fatra. E yo t ap ranmase fatra nan tout lari a. Answit, yo t ap achte fatra nan men pèp la. Yo t ap peze fatra yo, ba yo pri, achte fatra. M pa bezwen di w ki byen sa t ap fè peyi a. Jovenel di l non, li pa dakò. E ke li pral met kouran nan tout peyi a. Bon, vwala ke li mouri. Bon, li pa gen tan, li pa gen tan. Men nou di nou te gentan siyen pwotokòl dakò sa. Wi, nou te gentan siyen l, wi. Donk, majistra a, li te rele moun yo, epi li di ke li pa gen feu vert egzekitif la.